nou konnen ke ou menm tou ki petèt ta ka vle viv an bòn sante lè ou malad pou ke ou konnen kote pou ale. Donk, e lè ou ale tou, ou pa gen kòb ann. Lè sa a, fòk ou te fè yon chwa. Fòk te fè yon chwa. Fòk yon bwa de bannann ou, jan w di l la. Donk, fòk ou te asire w nan sa asirans. E lè sa a, w ap tèt frèt. Fanmi w p ap gen, ap san presyon. E zanmi w ap san presyon lè yo tande w malad paske yo deja konnen genyen kòb ki disponib pou ke ou pran swen nan nenpòt lopital ke ou ta kab ale. Ok, e nou, n ap fè ti pale konsènan lapawòl. Lapawòl li menm, li gen anpil pwisans, e lè ou di l, li fè efè. Se pou rezon sa ki fè ke nou, n ap mande pèp ayisyen an pou yo tounen avèk koutim yo, sa yo te konn genyen, sa yo te konn di lontan yo. Pa egzanp, depi ane ap prente, nou souvan swete moun nan bòn ane, bòn sante, eksetera. Men, te gen yon bon ti tan k ap vini la, n ap swete moun nan bon konba, byenke nou pa konn nan ki lit nou ye. E lè w swete moun nan bon konba, tout moun ap di bon konba, nou vin nan yon lit achane vrèman. Yon gwo lit, n ap goumen, nou pa konnen ak kiyès n ap goumen, sof ke nou wè nou nan yon batay. Men se sou wè sa yo te ban nou, bon konba, nou nan batay. Men si n ap eseye pou ane sa, n ap tounen avèk menm sa ke nou te konn di yo. Ann tounen avèk bòn ane, bòn sante. M panse ke nan bòn ane, bòn sante, e siksè, long vi, jan moun yo abitye di l, dolarite. Jan n te konn di, dolarite, gen youn ki ajoute kounye a ki se vwayaj tete. Vwayaj tete fenk ajoute nan sa. E lè se sou wè sa yo, lè sa yo trè. Lè se pozitif la nou ap swete moun nan, l ap plis fasil pou moun nan. Ah wi, vwala. Men lè se negatif la tou nou swete, n ap jwenn negatif. Lè w otomatikman di moun nan bon konba, se kòmsi ou di l se sa yo l pwal jwenn sou wout li. Mechan batay ou, nan batay. Se sa yo di l pwal jwenn sou wout li. Dayè, yon souwè pa ka, pa dwe an kèlke sòt negatif. Yon souwè. Ou pa kab swete mal pou yon moun. Ok? E se sa k fè mwen menm, mwen toujou di ke a chak fwa yon moun di m bon konba, m di non, m pa resevwa l paske mwen konnen ke lavi an swa se yon lit. Ok? Lavi an swa se yon espas de konba. Donk, depi ou nan vi an, w ap fonksyone, se si ke w ap toujou ap batay, w ap toujou ap lite. Men se vrè, w ap lite. Men m pa gen pou m swete yon moun bon konba. Paske se swè m ap, se yon bagay ke m ap swete w, fò m ka di w omwen yon bagay ki ap bon pou ou. Sa m ta swete pou ou kòm etan de bòn choz. Ok? Swete yon moun siksè, swete yon moun bòn ane, swete yon moun lonjevite, swete yon moun sante, mwen wè ke li plis make sense, Olye de bon konba. Lè w nan bon konba, ou tou montre moun nan l pral jwenn yon lit, yon chan batay ke li pral rantre ladan l. Vwala.